Jungle. Audio Jungle. Bonswa la fanmi, byenvini sou Belovson Production. Se avèk anpil plezi nou rantre lakay ou. Jodi a nou vin pale ou de yon gran viktwa ebyen Joe Biden li menm li fè ebyen sou repibliken yo. Viktwa sa pa sèlman pou Joe Biden, se yon viktwa ki bon pou tout ayisyen. Administrasyon Biden nan te bay 100 jou pou yo pa t depòte 2 endividi ki pa t reprezante yon menas pou lasekirite nasyonal. E kòmkwa m ka di, depi w pa fè krim, depi w pa yon dwòg dilè, ou p ap bay pwoblèm nan peyi a, se travay ou vin travay, ou pa gen dwa a depòte. Ebyen, te gen yon jij ki te kanpe ki te di non, li pa aksepte. Ebyen, li te bloke desizyon sa administrasyon Biden nan te pran. Se menm mesye sa yo ki te tounen avèk menm desizyon sa ki te di ke imigran sipoze rete o Meksik pou yo tann azil yo. Ebyen, tout moun t ap tann kisa Lakou Siprèm ebyen di nan bagay sa. Lakou Siprèm li menm li pale. Aprè depòtasyon ki fin fèt yè an, Lakou Siprèm fouye bouch nan bagay la. Lakou Siprèm aksepte avèk administrasyon Joe Biden nan ki pa aksepte yo depòte inosan, si toutfwa ke moun nan li pa yon menas pou ebyen sekirite nasyonal, moun sa li menm li pa gen dwa a depòte. Se nòt sa ebyen ki soti jodi an la, ke Lakou Siprèm fè konprann ke imedyatman ta gen yon depòtasyon ki fèt e andeyò de la lwa, ebyen moun sa yo menm yo gen pou yo pini yo, yo gen gwo sanksyon ki pou pran kont moun sa yo. E se yon gwo gwo viktwa pou Biden. E n ap fè w konnen tou 3 jij sa yo ki ap target Biden nan moman an, se 3 jij ki te nome pa Barack Obama. E lòt la te nome pa George Bush. Ebyen se yo menm kounye a la ki chwazi ap target ebyen gouvènman e Joe Biden nan. Desizyon sa Lakou Siprèm pran an, se yon desizyon ki bon pou Joe Biden e ki bon pou imigran osi. E se yon desizyon ki mete lajwa jounen jodi a nan kè anpil e demokrat e anpil imigran osi. Fason mesye Texas yo kanpe avèk depòtasyon sa, se yon bagay tèt chaje, paske mesye yo pa t vini pou lapè ditou. E Supreme Court wè ke bagay la ka egzajere pou imigran yo, yo chwazi aksepte avèk, enben, desizyon sa ke administrasyon Biden nan li menm li te pran. Se yon desizyon ki bon pou anpil imigran. Se yon desizyon ki bon pou anpil imigran. Depi w pa fè, ou konnen w pa fè zak, ou konnen ke w pa yon drug dealer, ou konnen w pa pral bay pwoblèm nan peyi moun yo, ou pa gen aksè a depòte. E lòt bagay tou, avan ke nou rantre Etazini pou nou al fèmen, espesyalman avan ke nou rantre Texas, fòk nou asire ke kote n ap desann nan, moun nan prè vrèman pou l resevwa nou. Paske se yonn nan bagay ki bay anpil pwoblèm, lè Ayisyen yo rive nan prizon an, yo bay nimewo telefòn yo, e moun lakay yo pou yo rele yo. Lè yo resi rele moun lakay yo, se swa ke yo pa jwenn yo. Lè yo vin resi jwenn yo a, yo mande èske moun sa li menm li disponib pou l kapab mennen e moun sa ki nan prizon an nan kot. Pafwa moun nan li menm li chwazi di non, ki pa fè byen ditou avèk Ameriken. Lè konsa yo pa ka lage w al dòmi nan lari, paske yon gran peyi konsa ou pa ka al dòmi nan lari. E lè yo bezwen w tou, fòk yo ka jwenn ou. Fòk nou evite sa yo tou, nou menm antanke migran. Se avèk anpil plezi nou te kontan pou nou te pote bon jan enfòmasyon sa yo pou ou. Pa bliye de mikwo a se zanmi pa w Belovson Production. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Belovson Production e like paj Facebook lan. Rete konekte avèk nou, n ap pote tout bon jan enfòmasyon pou ou.